nou ye? M espere nou anfòm. M ap reponn yon kesyon byen rapid sou pwogram viza Biden nan. Èske si yon timoun pa fèt ann Ayiti, li kapab aplike oubyen l kapab patisipe nan pwogram Biden nan? La réponse est oui. Kèlkeswa kote timoun nan fèt, depi paran l se Ayisyen, li ka patisipe kòrèkteman nan pwogram Biden nan. E yo ale pi lwen. Menm ke moun nan pa t Ayisyen ditou, depi l marye ak yon Ayisyen k ap patisipe nan pwogram nan, ebyen li elijib tou pou l patisipe. Ou te mèt marye ak yon Chilyen, Brezilyen, Dominiken oubyen Afriken, kèlkeswa kote li a, depi w se Ayisyen, ou menm w ap patisipe, li kapab patisipe si w gen papye legal ki montre w marye avè l. Donk, timoun nan tou, kèlkeswa kote li fèt la, depi ou gen prèv ke de paran li oubyen omwen youn nan paran yo se Ayisyen, pa gen pwoblèm. Aplike pou timoun yo, fè yo benefisye de pwogram nan tou. Donk, pa bliye, kontinye abòne a paj la, m ap vini ak plis enfòmasyon pou nou. Pase bòn jounen.